A wi, men wi papa, ou t ap chache yon chanèl ki pou ba w bon jan enfòmasyon de atis ayisyen nou yo, de politik, de tout sòt enfòmasyon, ebyen PK Media se solisyon. Oh oh, sa w gen la w prese konsa a? Epa w prale? N ap fè tutoriel tou wi, nou pral moutre w kòman ou kapab fè montaj videyo. Anpil bagay ki pral gen sou chanèl sa a. Ki bò w prale w prese konsa a? Oh oh, ret tann non. N ap fè anpil bèl tutoriel pou konn kòman ou kapab fonksyone avèk telefòn ou. Ap gen show tou wi. Ap gen anpil, anpil, anpil bagay sou chanèl sa a. Oh, èske n ap pote ti zen yo pou nou? Wi, n ap pote ti zen yo. Tankou Fednaelle, Milova, Jenny Queen, Strong, MK. Oh, e pa manke bliye Widiana fanm bòbòt la. Ebyen, n ap toujou pote ti zen yo. Sa w ap tann toujou poko kouri abòne? Aktive ti klòch notifikasyon an pou chak fwa nou lage videyo a, pou kapab konnen pou pa rate okenn nan videyo nou pral lage. PK Media, nan zafè enfòmasyon, nou se number one. Bonjou e bonswa tout fanatik PK Media nou yo, nou sou chanèl pa nou an, chanèl moman, jan m di nou deja, sou chanèl sa nou pral jwenn anpil bagay. M konnen nou renmen ti zen nou, ebyen n ap toujou pote zen yo pou nou sou chanèl sa ki se PK Media. Oh oh, se chak jou ki pase, zen yo ap ogmante. Zen yo toujou anpil chak jou, men si m pa fè w konnen, kòman w ap fè konnen? Ebyen se la tou pou abòne avèk nou, aktive ti klòch notifikasyon an pou pa rate okenn nan zen yo. Aktris Jenny Queen fè yon gwo deklarasyon. Madan Strong, deklarasyon sa anpil moun ap di, èske se tèt li ki pa dwat ki fè l fè deklarasyon sa nan yon emisyon konsa? Nou pral fè w tande l, apre sa n ap vini avèk analiz yo pou ou sou PK Media. Ou fè yon pitit a 18 an. Ou te di sa nan intro show an. Ou di lè w fenk fini lekòl ou fè yon pitit. 19 an. Ok, 19 an ou fè yon pitit. Avèk moun sa ke w pa vle site non l lan. M pa kwè si yon jou m pa pou men Strong ankò. Paske soti lwen. Soti lwen. 5 an pa yon jwèt. Ou gen 5 an avèk Strong. Yes. Ya Strong te marye a lepòk. So, ou te renmen avèk yon moun, epi ou te renmen avèk yon moun ki marye. Ki marye. So, sa pa pwoblèm. Sa pa deranje w. Sa pa t deranje w. Mwen menm li pa deranje m. Donk, m pa konn pou lòt moun. Gen yon pwovèb ki di, ti kouto jwenn nan gran chemen, se nan gran chemen li pèdi. Sa vle di, Tonton Strong gen nan men l. Jan w sot ap tande a la, se Jenny Queen ki t ap pale. Jenny Queen fè konnen nan kòmansman cho a, li gen 25 an. Li fè premye pitit li a 19 ane. Sa vle di, li di a 18 an pou ale nan 19 ane. Hey, gen koze wi! Pi devan li di li gen 5 an avè Strong. Sa vle di relasyon sa se yon relasyon ki la lontan. Daprè jan Jenny Queen pale a, li fè w konnen li menm te la avan Fednaelle. Sa vle di, si l di w li gentan gen 5 an, relasyon sa la lontan. Relasyon Jenny Queen avèk Strong se yon relasyon k la lontan. Kounya, ann fè yon ti kalkil. Nou pral fè yon ti analiz tou piti fanatik mwen yo. 25 an, m pa vle ede m fè kalkil la wi, m pa vle fè menm kalkil avèk prezidan Jovenel, kalkil Jovenel te fè a. An nou ede m kontwole. Li di l gen 25 an. Sa vle di li fè premye pitit li lè l gen 19 ane. Li gen 5 an avè Strong pou 2021 an la. N ap pran 19 ane l te gen an, voye sou 5 an, ap ba w 24 ane. Sa vle di, li vle fè nou konprann li te avè Strong lè l te gen 20 ane. Depi nan 20 ane, li te avèk Strong. Èske nou konprann? 20 ane li te avèk Strong. Sa vle di, se sa k vin fè li gen 25 an kounya, sa bay 5 an depi avè Strong. Se li menm ki di sa wi. Se sa ke m te sot fè nou tande a. Sa vle di, Jenny Queen di w li gen 5 an avè Strong. Li fè premye pitit li a 18 an pou ale nan 19 ane, e dezyèm pitit la pa pou Strong. Sa vle di nou gentan wè, depi nan dezyèm nèg la, Strong te gentan avèk Jenny Queen. Sa vle di, premye nèg la t ap pran zoklo. Non, sa pa rele zoklo, nèg yo rele baf kounya. Sa vle di gon sètèn frap w ap pran, sa se baf. Sa vle di, Dezyèm nèg ki vin fè pitit ak Jenny Queen nan e ki t ap pran anpil zoklo, anpil kout baf. Se sa k fè, se yonn nan rezon nou pa konn gèlè se sa k fè nèg la ale. Nèg la jwe ti kwen ti kwen, nèg la ale. E nan entèvyou a, Jenny Queen di, nèg sa p ap viv Ayiti kounya, e nèg la toujou okipe pitit li. Ok, sa pa pwoblèm. Men kounya la, jan nou di w deja, dezyèm nèg la te toujou ap pran ti frap anba anba avèk Tonton Strong. Tonton Strong te toujou ap manyen Jenny. Sa vle di tout lè Strong vin avè Fednaelle, Jenny menm ap ri Fedna paske li konnen nèg la se pou li ye, li avè nèg la lontan. Èske w konprann? Li avè nèg la lontan. Sa k vin pase? Aprè yon nonm de tan, Jenny Queen pran nèg li. Anpil moun potko konprann verite a. Aprè yon nonm de tan, Jenny Queen di, nèg sa se pou mwen li ye, m gen 5 an avè nèg mwen, ban m nèg mwen, sa fè lontan mwen ak nèg mwen n ap distrè, ata sou menm papa pitit mwen, dezyèm nèg m te gen, m blo nèg la pou m ba Strong manyen m pou vini pase anba kòm zanmi m pou pran nèg sa ban m nèg mwen. Men Jenny Queen son bon zanmi tou wi, li ba Fedna fè 2 pitit avè Strong, li bay fè 2 kou, kou l fini li pran nèg li, kounya li sou yonn, aprè lòt mwa yo la, lòt ane la, li gentan sou 2 tou. Se konsa zen an ye, zen an près, anpil moun poko konn ki kote zen sa ap rive. Men Jenny li menm, li pale klè. Li pale klè, li menm li pa nan kach. Li fè konnen atout li avè nèg li, li t ap dous avèk Strong. Malgre Strong te gen madan mari l tou. Li te toujou konn ap pran plezi avèk li. Men kon lòt deklarasyon li fè ankò ki pi bèl. M pral fè w tande l. Apre sa m ap vini. Si se mwen k di w, w a di m se manti. Ban m fè w tande l. Depi w alèz ou menm. M pa t met nan tèt mwen m t al fè yon relasyon serye avèk Strong. Ou konprann? Ou menm? M pa t met nan tèt mwen m t al fè yon relasyon serye. Sa vle di ou t ap jwe a Strong? E pa jwe. An m t ap di m jenès feminen. Avè l. Ou konprann sa m di w lan, li marye. Jis ou gon santiman, ok. Ou pa konn kot santiman sa ap mennen w. Ou jis asepte. Ou konprann e konsa. Bon, deklarasyon sa fè m sezi kounya. An Jenny ou pat sou serye? Hey! Bon, men koze. Jenny Queen pat sou serye avèk Strong. E plezi yo t ap pran wi. T ap pran ti plezi yo dous ansanm. Menm jan, ah, anpil moun t ap lapide Strong lè li te di li pat sou serye a. Enben Strong te gen rezon. Se de moun yo wi. Tou de se jwe yo tap jwe yo pat sou tout bon. Sa vle di chak moun gen Jenny gen mari, Strong gen madanm, yap distrè yo. Sa vle di se plezi kap pran. Ou konprann? Plezi kap fèt, moun yo ap pran plezi yo. Epi nan apre, bagay la vin serye men yo pyès pat sou serye. Eske nou konprann? Fanatik PK Media yo. Sa vle di si chak nèg ki gon fanm, se konsa bagay la ye. Malgre fanm nan lakay ou. I gon lòt nèg pou plezi. Hey bon. Bagay la, teknoloji ap avanse vre kounya. Gad on koze mesye, e konsa bagay la te ye la. Bon Jenny an li pa sere kas menm li bay tout verite wi. Sa vle di Strong aranje w. Si wap pran kou pa ka di anyen. Paske lè l tap ba w dous li te gen nèg la, ou pat wè sa yon pwoblèm. Kounya la dous si l ba yon lòt nèg fon distrè w pa ka wè sa se yon pwoblèm. Paske bagay yo konsa yo ye frè m. Depi w ba depi w bay kou, fò espere w ka wap pran kou tou. Antouka m pap antre lwen non. Nou la pou nou bay enfòmasyon, pou nou distrè avèk fanatik nou yo, pou nou bay fanatik nou verite a, fè yo tande moun nan, epi fè analiz avè yo. Nou rive nan lè pou nou ale fanatik yo. Kounye a nan espas kòmantè yo, di kisa w panse. Èske Jenny Queen li menm li byen pale? Osinon èske Jenny Queen pa t dwe bay tout verite sa yo? Di m kisa nou panse. Men, mwen menm dènye deklarasyon sa a fè m sezi. Sa vle di, se ti plezi li avèk Strong t ap pran, e pa t yon bon relasyon vre. Hey! Men zen. PK Media se chanèl enfòmasyon an pou pote zen pou nou. Tout bagay. Chonje m di nou deja, e pa sèl zen m ap pote pou nou. M pral fòme nou tou sou chanèl la, m apral moutre nou kòman pou nou fè montaj videyo. Anpil tutoriel ap vini. Rete konekte. Kite kòmantè, like, pataje pou kapab ede nou pou nou toujou la pou nou pote bon jan ti enfòmasyon yo pou ou. Ou renmen ti zen yo, n ap vini avèk yo pou ou. Depi yo tonbe, nou p ap rate.